Tout nouvèl jounen an sou Tele Franchiz. Tout nouvèl jounen an sou Tele. Bonjou bonswa tout moun, Premye minis Ariel Henry pibliye nan jounal ofisyèl Le Moniteur arète ki nome 3 manm Wo Konsèy Tranzisyon an. Ansyen senatris epi konstitisyonalis Mirlande Hyppolite Manigat kòm prezidant nan tèt konsèy la reprezante klas politik la. Laurent Saint-Cyr reprezante sektè prive a, epi pastè Calix Fleuridor reprezante sosyete sivil la. Leta santral ap gen pou mete tout bagay a dispozisyon konsèy ki gen pou misyon asire yon manch tranzisyon k ap debouche sou òganizasyon eleksyon nan peyi a. Ansyen minis jistis la, Bertho Dorcé te prezante ayè madi nan kabinè denstriksyon pou reponn kesyon lajistis. Mèt Bertho Dorcé viv ak gwo kè kase. Depi aprè Kanada ak Etazini te fin pran yon seri sanksyon kont li pou enplikasyon l nan trafik dwòg, zam ak lòt bagay yo repwoche l ankò, Ansyen minis jistis la pa ka mete pye l nan 2 peyi sa yo. On kote k ap rive menm Ayiti misye p ap ka met pye. Anpil kout zam t ap tire pandan jounen an nan zòn Matisan aprè bandi ki okipe Vilaj Dedye yo te konstate yon blende lapolis te kanpe nan mitan Pòtay Leyogàn pou kontwole zòn lan. Moun k ap viv nan twazyèm ak katriyèm avni te gen gwo kè kase. Dènye enfòmasyon ki rive jwenn nou, blende lapolis la pa t pran twòp tan pou lage pye l. Anbasad amerikèn nan Pòtoprens anonse jodi a li relouvri seksyon pou demann viza touris pou ane 2023 a. Nan yon nòt anbasad la pibliye, li presize enterese yo kapab peye epi pran randevou jan sa te konn fèt avan. Sa Biden santi mezanmi? Hehey! Nou te bezwen pati. Yap fè nou bay peyi a jan nou vle a. 2 elèv lekòl mouri sou plas nan yon aksidan jodi mèkredi a sou wout Dèlma nan nivo Dèlma 75. Aksidan trajik sa a mete dlo nan je paran plizyè viktim. Lucie Randon ki gen nasyonalite fransèz epi ki gen ti jwèt non li se André, mouri ak 118 lane. Nouvèl lanmò dwayèn limanite a souke mond lan. Sè André te rantre nan lis moun ki viv pi lontan sou tè a. On bèl nanm kale, on bèl imaj, on ikon mondyal. Se tout pwen sa yo nou te pote pou ou jodi a nan nouvèl tout jounen sou Tele Franchiz. Babay tout moun, n a wè demen. Tout nouvèl jounen an sou Tele Franchiz. Tout nouvèl jounen an sou Tele Franchiz.